Kontan. Bondye beni w. Amen. Menm si pwoblèm nan te vle fini avèk ou, menm si santi souf ou te vle koupe, fè kè w kontan. E ou wè kè kontan, ou wè lajwa, se sèl bagay doktè yo pa ka bay. Bondye beni w. Sèl bagay espesyalis yo pa ka bay. Men kè kontan an, lespri dispoze an, lajwa, li sòti reyèlman dan Lesenyè. Bondye beni w. E sa fè nan kèlkeswa sikonstans lan, fè kè w kontan. Pa kite anyen retire lajwa w. Bondye beni w. Pa kite anyen strese w. Pa kite anyen, men tou fè kè w kontan nan kèlkeswa sikonstans lan. Alò, nou di gen lòt pwoblèm ki kapab anpeche benediksyon lan vini. Labib pale de sa yo rele les malédictions générationnelles. Bondye beni w. Lè n pale de malédictions générationnelles, la nou wè ke sa yo rele les liens de sang. M pa konn si legliz lan la avèk mwen. Gen lyen de san. Oubyen yo kapab di les liens familiaux. Oubyen gen moun ki di tou les liens familiales. Sa vle di se yon bagay ki sòti de fanmi an fanmi. Bondye beni w. Dèfwa, gen de fanmi ou wè moun nan ap viv depi nan gran papa, gran gran paran. Gran paran te gran papa, ou pa t menm konnen l. Dayè, ou gen dwa fèt Brezil, men gran gran papa w li fèt Okap. Ou menm ou pale pòtigè, men gran gran papa w te pale kreyòl. E yon kreyòl diferan te pale se, E kòpè, kouman w ye, ou pa prale? Yon kreyòl ki vrèman diferan. Men, pa etone w wè ke menm maladi gran papa w te soufri a, ou menm ki pa t menm konnen l, ou menm ki pa fèt Ayiti, men maladi sa li kontinye ap ravaje w. Bondye beni nou. Gen fanmi, moun yo pa janm marye ladan l. E gen lòt fanmi, moun yo pa janm vwayaje ladan l. Bondye beni w. E gen fanmi, depi moun yo marye fòk yo divòse. Gen fanmi, se yon maladi rasyal k ap domine fanmi an. Bondye beni w. E gen fanmi pa janm gen moun ki chòy ladan l. W ap wè tout moun yo toujou rete pòv, moun yo pa janm fè efò. La ou kapab konprann ke gen sa yo rele yon lyen familyal nan fanmi an. Gen yon malediksyon familyal nan fanmi an. Bondye beni w. Men lapawòl li te di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Bondye beni w. Li di, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Bondye beni w. Gade moun ki bò kote w lan, di m se yon nouvèl kreyati nan Jezi an. Gade yon lòt, di l sa, di nan Jezi a m se yon nouvèl kreyati.